Salut. E Wood FM live, nou gen minis jistis la k ap mache sou Channmas. La, nou live. Minis jistis la, mèt Lucmane Delille, k ap fè yon mach a pye. Nou live la. Minis jistis la k ap fè yon mach. Nou pa konn nan ki objektif. Sof ke, wi, nou wè l ap mache. Nou pa konnen. Nou gen minis jistis la, l ap mache sou Channmas. Nou pa konnen, Ekoute FM live. Kanpe, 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 kanpe. Pa pale, pa pale, Nou kontinye nan deklarasyon. Sa mache nan lari. Minis lan deside mache nou. Ou pran tout logèy a nèt. Hein? Ou pran tout logèy a nèt. Minis jistis la ap mache, nou wè l ap mache, nou pa konn kote l prale, nou pa konn destinasyon l, Mèt Lucmane Delille, se li k ap mache la, minis jistis la. Mesye nou wè avèk mayo kepi a, se li menm. Ok, mesye k a mayo jòn kepi a, se li k minis jistis la. Nou wè li. Ok, li rantre anndan. Li rantre anndan Channmas, eskize. Ok. Li antre sou plas sa. Jan n ap gade a, li antre sou plas sa. Nou live. La nou sou plas dèzatis. Minis antre. Wi, men sa pou nou fè, fò n fòse misye pale, fò n fòse misye pale. Yo pa vle pale menm. La n ap gade nou, nou nan ri Kapwa. Kote minis jistis la li menm l ap fè yon mach. Nou pa konn nan ki objektif. Ansanm avèk avè l y ap mete l anba kòd pa rapò avèk deklarasyon li te fè ke li te kote li te trete fantom yo de teworis ebyen vwala se ta pral kite depi yo rankontre ak minis lan y ap mete men sou li ebyen minis lan k ap mache nan Pòtoprens k ap bay k ap fè show off akonpanye de plizyè ajan kontwòl Ap di ke minis jistis la k ap mache. Li nan ri Kapwa la. E n ap di l akonpanye de plizyè polisye. Kenbe m, kenbe m vre, ase m. Jan n ap gade a la, gen yon pakèt militan k ap di yo bezwen lòt jenès. Yo bezwen travay minis la, yo bezwen travay lekòl pwofesyonèl, yo bezwen anpil lekòl pwofesyonèl. Jan n ap gade a la. Yo bezwen anpil sant sante. Nèg lari yo pa ka jwenn lekòl pwofesyonèl. Anyen de serye, anyen de serye, anyen de serye nan fonksyon piblik. Paske se nèg sa yo, se minis jistis la. Machin, machin. Paske sa l ap di yo avèk aksyon l ap poze yo pa menm jan. Paske e pa Luc Martelly ki pral pale nou kisa k demokrasi. Paske se Luc Martelly ki te bay 72 èdtan pou va a te ouvè. Jiska mentnan rezilta pa ka bay nan va a. Non, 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 paske nou n ap goumen pou peyi nou. N ap goumen pou peyi nou. E pa demokrasi an. Mache non, men non. Mache non, mache non. Li pa fè 2004. Li pa te fè 2004. E li te fè e JMB ye. Nou pa pran leson nan men l. M pa konn objektif li. Aba Luc Martelly! Aba! Gang toutan! Gang toutan! Gang toutan! Jistis nan peyi a, jistis! Pa okipe moun, pa pran presyon misis Lucmane. E n ap di minis jistis la vire nan ri Chavann la. Aktyèlman la, nou nan ri Chavann la. N ap antre nan ri Chavann. N ap antre. Nou nan ri Chavann, nou pa konn ki destinasyon minis lan. E gon pakèt militan k ap di aba PHTK, aba minis lan. E n ap di li fon ti kanpe devan Radyo Karayib. Donk minis kisa w ka di popilasyon k ap gade w la pandan ke w te fè ti mache a pye sa? Minis bon travay! Minis jistis kisa w ka di popilasyon ki t ap gade w la pandan w t ap fè ti mache a pye sa w pase nan plizyè nan plizyè plas sou channmas la? Kisa w ka di a popilasyon k ap gade w la? Minis lan! Minis lan! Minis jistis! Viv minis jistis! Kon sa pa ankò! Kon sa pa ankò! Kale kò minis! Minis Lucmane kisa w ka di popilasyon k ap gade w la an dirèk la? Nou bezwen yon lòt jenès! Lapè n bezwen! Minis kale kò w! Minis kisa w ka di popilasyon k ap gade w an dirèk la pandan ke w t ap mache a pye? E n ap di li rantre anndan radyo a. Li penetre anndan radyo Karayib. E nou wè l antre anndan radyo a. Anndan radyo a. E nou la. Minis jistis kisa w ka di a popilasyon an? Nou wè l antre anndan radyo Karayib. E, eskize, eskize. Eskize. Laprès, monchè. Ranje kò n, laprès, laprès bezwen antre. Men pa nou, monchè. Men pa nou. Ok, aktyèlman la, nou devan minis, nou devan radyo Karayib. E n ap gade minis lan antre. Nou menm jenès ki konsyan, ki avize nan peyi a, nou di Lucmane Delille pa kab vin fè la grande rentrée, la grande. Pou ap mache nan plen kapital la la, pandan se tan pa gen rezilta. Nou pa ka rive la Matisan pandan n ap pale a la. Pandan Lucmane ap mache a pye. Nou pa ka rive la Matisan. Nou pa ka rive la. Nou pa ka rive la. Bal ap pete anba. Se chanje moun, se sa n ap mande. Lucmane fè 2004. Se pa la li ta pye jo. Lucmane fè sa vle di gen anpil moun anndan sosyete a ki pa ka aprann anyen de li. Paske Lucmane Delille a yon sètèn epòk ki t ap pale nou 70, 72 èdtan pouvwa pou moun twazyèm sikonskripsyon an ouvè. Jodi a la, jodi a la, se pa Lucmane Delille k ap vin fè la grande rentrée triyonfal. Nou menm militan Channmas, nou kontrekare l sou nenpòt fòm e nou kondane sa l ap fè a. Paske nou di vle pa vle, Lucmane, ou se yon rate an politik, pa gen anyen w fè, nou pral kwè lan ou menm. Sa vle di ke. Kòman w konprann de polemik ki genyen ant polisye yo ansanm avèk Lucmane Delille la? Gade, bon, si ta gen pou bandi, si ta gen pou bandi, e Lucmane ki pou bandi. Polisye yo pa ka bandi. Bon, e li ki chèf enjistis la. Anlè polisye yo ap mande 20 mil goud pou yo ka pou ti kat bon kondisyon travay. Se rezon yo wi. Se pa boul pou di non. Se pa se rezon yo y ap met an evidans. Polisye yo pa teworis vrèman? Kiyès Non, polisye yo pa teworis. Polisye yo nan sen nou yo soti. Wi. Si gen pou teworis se Lucmane Delille ki teworis. Jovenel ki pran lajan peyi a. Se Jovenel ki pran lajan peyi a ki teworis. Martelly, se Martelly ki bandi legal, ki pran lajan peyi nou, ki ipoteke lavi jenès la. Men m wè anpil moun ap bat lamen pou Lucmane Delille. Lajan l ba yo, lajan l ba yo. Se ba yo, se ba yo, lajan l ba yo. Se pa konsesyon. Se pa konsesyon, e teyat l ap fè. Se nòmal pou l ap fè teyat politik lan. Li nòmal pou l mache nan plen ri kapital ayisyèn nan, men sa pa vle di nou menm nou konsyan de politik l ap fè a, se yon politik teyatral ke l ye. E nou kondane l, e nou di Lucmane, w ap pwòp ou se itilize. Pa bliye Lucmane ou se yon kapòt. Sistèm nan e itilize l ap itilize w. L ap fin itilize w, epi l ap jete w ankò. Menm jan ansanm avèk Roudy Aly, menm jan avèk yon pakèt bann lòt, yon pakèt bann lòt entèlektyèl ki t ap batay anndan sistèm nan, ki t ap batay pou phtk, phtk jete yo. E nou di Lucmane Delille, nou fèt kare batay kont ou menm. Mèsi bro. Mèsi. Wi, minis lan anndan radyo televizyon Karayib, e nou menm nou la, e tout machin sa yo n ap gade la, se nan kòtèj minis lan yo ye. Bon, mwen se 1, 2, 3, 4, 5, 6, anviwon 6 a 7 machin ki nan kòtèj minis, minis jistis la, ki se Lucmane Delille, e li fon antre anndan radyo televizyon Karayib, nou menm nou live la. N ap ret tann pou n wè konbyen tan l ap fè e a kilè l ap sòti Ekout FM live. E nou tout konnen se sa ki Ekout FM nan, Ekout FM au cœur des événements. Li ap mache, li pa janm di yon mo, tout kesyon ke nou poze l, li pa janm reponn. Wi, li sanble nou wè minis lan ki mete yon ti mayo tou defòme sou li, dekòlte, chifonnen. Wi, nou te ka di minis lan abiye de fason trè rilaks. On ti mayo, on ti jean, senp. L antre anndan radyo televizyon Karayib. Li rantre anndan radyo televizyon Karayib la, nou menm nou la. Ok, men minis la ap sòti kounya. Men minis la ap sòti la. Nou la, nou devan. Minis la ap sòti. E nou la. Se minis la n ap gade, kak epi jòn, mayo jòn nan. E minis la genlè ap, minis la ap kontinye. Ap kontinye chemen. E nou la, minis la kontinye chemen l jiska prezan n pa konn destinasyon l. Barikad pa fil ou. Barikad pa fil timoun yo. Opozisyon kite moun, kite moun viv. Menm si boulos, kite moun viv. Menm si te boulos. Si otantik wap fè live? Ok, trè byen. E nou la, minis lan kontinye chemen l, nou pa konn destinasyon l. E l ap mache. E nou la, n ap kontinye, minis lan fè chemen l. E Ekout FM Live, nou la, au cœur des événements. Men minis jistis la! Minis jistis la! Ok, n ap di, li tounen nan Magloire Amboise. Nou pa konnen, li tounen nan Magloire Amboise. Ok, nou pa konn destinasyon. Nou di ke li nan Magloire Amboise la pati. Jounen jodi a l ap mande pou minis la rive Batista avè nou kounye a la. Pou li rive Batista avè nou. Rive Batista avè nou. Bay rezilta. Bay rezilta pou twazyèm sikonskripsyon an. E nou la. Rezilta nan va pou ou tou chanpyon antanke minis jistis. Nou kapab di jodi a la nou pap pran sa nan men w. Jan n ap gade a la, minis lan nan Magloire Amboise. De la part de la part de mesye minis e jistis. Bat Ta sanble. Nou la, nou la, nou la. Nou la. Minis lan kontinye, ap kontinye chemen li. Minis ap fè chemen. Jan n ap gade a la. Minis lan, nou pa konnen, l ap kontinye chemen l. Nou pa konn kote l prale. E nou wè sekirite l yo k ap fè machin. Ok, ta sanble minis lan ta rive la. Li pral moute machin li pou l ale. Ok, minis lan moute machin li. Minis lan! Ok. Yon kay. Minis men nou wi cheri. Minis lan ouvè kò. Mil vi wi. Konpa. Ta sanble minis lan, minis lan ta sanble l ale. Jan n ap gade a la, minis lan ta sanble ale. E nou ta sanble minis lan ale, nou wè rès machin yo. Sa e machin minis lan. E jan n ap gade a la, nou wè polisye yo. Jounen jodi a n ap gade ke jounen jodi a, nou menm militan k ap batay, nou wè minis Se te nou 3 ki te la, nou batay jiskaske nou bay defi pou l Jounen jodi a nou wè minis jistis la li menm se teyat l ap fè. Li te bay 72 zè. E n ap di ke minis jistis la ki fè sot depi Channmas, ki pase nan ri Chavann, ki vire nan Maglwa Anbwaz. E aktyèlman la, n ap wè minis jistis la moute machin li l prale. E nan machin sa yo n ap gade la, se sekirite minis jistis la ki la. E machin sa yo pral moute. Machin sa yo pral, ki pral deplase, k ap swiv kòtèj minis lan. Wè, se jan n ap gade a la. Ok, n ap di, sa se minis jistis la. E gen kèlke militan k ap bay yon entèvyou, k ap bay yon entèvyou pa rapò avèk mach minis jistis la. Se li Martelly, paske se yo Martelly, wè sa m di w, se Jovenel Moïse, Laurent Lamothe, se yo ki dilapide lajan Petro Caribe a, se yo ki m te kapab di w ki vòlè kòb Dermalog la, kòb 1 dola 50, jodi a la li pa Ou se yon kapòt sistèm nan ap itilize w jiskaske aprè l ap jete w paske li pa bezwen w. Mèsi bokou. Se te Blanc Kabrit Channmas. Giovanni Channmas. Bege, Bege. Se te militan Channmas yo. Ok, mèsi. Se jan n ap gade a la. Nou te la, nou soti Channmas avèk minis jistis la. Nou desann pase nan ri Kapwa e desann nan Chavann e lè minis jistis la rive nan lè minis jistis la rive nan nan ri Magloire Ambroise epi li pran machin li ale se se konsa n te ye Ekout FM live e n ap remèsye tout moun ki te anba live la se te yon plezi nou konnen Ekout FM la pou l pote pou nou.